Mesye a di m gon ti tras lè l pase la, l tonbe la. Depi w wè ti tras la, se tifi. M al pran nan ti tras. Mesye a met ajenou devan m, li di m m wè ti tras. M di w m pa wè ti tras. Li di m di w m wè ti tras. Men ti tras nan vant ou. M di w m di w m pa wè ti tras. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa pitit mwen. Yeah koupe lage. Koupe. M ap fin a mesye sa jodi a. Nou wè? Se nan ti tras ki fè m tonbe nan tout sa m tonbe a la. Nou wè? Men sa ti tras fè m ap regle. Kounye a la timoun, gen de bout chachè la ankò. M pral moutre nou jan m te gentan fè chanm pitit la. Tatou fè mal poul fèl wè sex li fè li fèm vire sou kan mwen m poko janm wè nan lavi pam moun ap fè sono fè moun nan kouche sou kan madivin nan fèm kouche sou kan lèm kouche sou kan premye sa fi a moutrem son bout gigit hehehey m pap kapab cheri madivin nan fèm kouche sou kan poul fè tès la pou mwen wi poul fè sono a pou mwen wi. Chak lè m panse a bagay sa m gon gwo tèt ki pran m. E maten an la manman m di m konsa rèv sa pa bon manman m tiye m nèt bon se m potko janm gen pwoblèm se maten an la m gen pwoblèm. M pral rele manman m pou nou timoun m pral fè manman m repete sa l te di a.